Ou apati de jodi a pa rele m sè Jenny. Ka wè m nan lari a, pa rele m. Ka jis sèlman di bonswa, bonswa. Epi se fini antre nou. Sa se tripotaj, bann sè legliz tripotaj. Mèsi sè. Mèsi sè. E kisa sa genyen si m al lakay ou sajman m al kot frè w la, frè w la met pou mwen, men kounye a ankò ou menm. Sa se tripotaj sa ye. Èske w konprann? Sè m, èske w vin legliz la vre? Menm si m pa vin legliz la w ap rele m w ap mande, ou pa gen dwa al lakay mwen san otorizasyon m Falannn. Ebyen ok. Sè Falannn, sonje mete sè. Sè Falannn, bon sè Falannn e pou tripòt konsa. Moun ki gen sè devan non yo pa tripòt konsa, yo pa veye zafè moun konsa. M pat vin legliz, m pa vin legliz nan kisa sa regade w? E si m vle m vin legliz wi. Mèsi sè. Li pa obligasyon pou m vin legliz. M fè w konn sa jodi a. Tripotaj. Bondye beni w. Bondye beni w sè m. Hey mezanmi! Mond lan fin ale, mond lan fin gaye wi. Ou pa wè sè a, wè mande pou li, frè met nan bòlò. Mezanmi, antouka, m pa ka di moun yo sa k pase m franchman. Hey, tèt chaje. Jan frè Jenny an kwè nan li epi tou jan Jenny, lè sè sa fenk parèt legliz la, sè sa zele. Li wè Jezi, li kenbe Jezi ak men yo chita sou tab. Gade sè a kounya ti bèy ramoudèy, kounya menm sè Falannn li pa ka di l. Wi monchè, mond lan fin ale. Fi a met nan bòlò m vre mesye. Franchman m pa konn ki pye pou m leve, m sezi m etone. Humm antouka wi monchè. Yeah bro, ou konnen se ou menm ki gran frè l men fòk ou toujou voye je sou li paske nèg yo medam yo fòkyè deyò a menn. Monchè m toujou pale avè l, ou konnen menn m pap fayi a tach mwen menn, se mwen menm ki pi gran, li pa gen lòt sipò menn, dayè paran nou mouri menn se nou 2 a kap viv, si l pa jwenn mwen kòm konseye menn kiyès li pral jwenn ankò menn, se mwen k pou fè sa pou li. Yeah menn paske sa enpòtan, sa enpòtan anpil menn. Yo, son ti sè m tèlman apresye menn. Sè m pap baw manti son bèl timoun vrèman e pa gen moun li pap epate. Deja ou se gran frèl menn se ou menm ki pou sèvil ranfò bro. Antouka menn nou pap fè twòp pale nap vire menn. Men nap vire menn men pa bliye menn map baw bri pita menn. Banm bri menn epi nap diw kilè. Kilè tout bagay ap posib. Tout bagay ap fèt menn e map rele demwazèl lan tou. Ann pase pale. Yo, prete m telefòn ou non menn. Epa ou pa pale? Telefòn sa e pou li ou fre l konsa. Mwen menm di m pa fre telefòn ou non baz. On bagay m ap tcheke sou YouTube wi menn. Mwen pran met telefòn. Sa gen la, m santi yon moun ki gen pwoblèm wi menn. Ki pwoblèm ou? E pa pwoblèm sèlman m gen, se yon bagay ki plis ke pwoblèm. Sa ki pase? Ou sonje depi lè m di w m sot kot Jenny an baz. Se dam sa ankò menm. Men aprè li menm, kiyès ankò? M ka pale w de yon lòt moun? Moun sa ba w twòp pwoblèm di. Se pa pwoblèm baz. Ou genlè renmen l byen wi. M ap fou pou li. Yon desen pou m fè pou ou pou w wè sa. Ban m di w, depi lè w wè m di w m sot rankontre avè l la baz, m ap rele l m pa ka jwenn li. M sone l ni sou WhatsApp, m rele l kòl dirèk m pa ka jwenn li. Kite mesaj pou li pa janm ban mwen. E m pa konn kisa l gen. Si l te gon pwoblèm. E m pa konn pale avèk fi an. La mennaj li. Sa w ap di konsa baz? Ki bagay ki pase w ap met nan tèt ou la? Oh! Sèl ou menm fanm nan genyen Dji? Kòman se pa sèl mwen menm nan? Sa w ap vin met nan tèt mwen la baz? M deja fiste pa vin pi nève baz. M ap pale ba ansanm avè w ka plere avè m plere avè m. Yo, ou konn se zanmi m ye. M pa sa m ta di nou menm. Men mwen menm gen pwoblèm pa m tou. Nan moman la m pa ka souse yon zo non. Ou malad wi baz, yo te koupe lonbrik ou a koupe. M pa ka souse yon zo. Ou malad baz. Yo ban m yon konsèy non, di m sa m fè non. Ou pa al lakay manzè? Pou m al lakay li? Oh, fè tankou se zanmi m menm. Bon, ou te ka vini, jan w abiye an Dji a, ou te ka vini tankou jan w ye la, ou te ka al lakay manzè. Pou m al lakay li ou di? Ah, lakay manzè menm. Epi depi m wè fanm nan m ta beze a. Ou pa konnen devan frè l la la m ka met men sou li baz. Oh! Yo, gen de bagay ou pa di moun. Ah. Sof ke m konn sa m ap fè. Li gen dwa. Men li te sòti men. E kan m pa tande l la? Yo, m di w sa, ok. M pa wè sa m ta di w. Ta di w. M ap tcheke. M pa pral nan zòn bò lakay li an. Ou pa konprann sa m di w la? Epi si l fo tou baz, m ka just rive mande pou l. M pa ka di m pral avè w non men m pa konn pwojè pa mwen. Ou pa bezwen. Ou pa bezwen ale. W ap rive sou bò lakay li baz. Ou pa prezante m fanm sa non. Poze non baz. Nou pa ka fè bagay yo prese men. Ou konprann sa m di w la? M gentan montre w foto l ou konn tout bagay. Sa w pa konn. Sof ke vizaj li poko. Men bagay la frustre m baz, menm manje m pa manje non. Yon ti kasav pou pase bò bouch ou wi. M pa vle pou manzè gon pwoblèm baz. M pa kwè E fanm sa e de zye nan tèt mwen wi. Bagay la rèd wi. Men si Dye vle m ap al tcheke l. Men si Dye vle m ap al tcheke l. Fatig nan dèyè l. M konn sa m fè baz. Tcheke manzè. Yo, men pasyan la menm. M kòmanse pèdi pasyans menm. Se pa pou dat ou fè m chita la. Kòman sa? Yo men demwazèl la ap vini wi men. Yo, sonje m t ap pale w de yon moun. M sonje. Men m te enpasyan pou m wè l. Se Wilmise, Wilmise se Mak, zanmi m. Anchante Mak. Anchante. Anfòm? Wi. Sèl sa m ka di menn, ou gen gou wi menn. Ou konnen, nou pa egare, malgre n ap chache, nou pa avèg nou. Aprè tan de sè, tonbe sou li. Kontan sa a menn. Men moun mès sa yo jalou wi nèg. Piga w al fè l fè vye jalouzi pou pi piti ke jan l ye a. M pa regle kòy sa menm. Ou pa konnen moun gason ki enfidèl pou moun. M ta swete sa. M kontan rekonèt ou. Mwen menm tou, m te kontan rekonèt ou. So, men li pa p rete bro. Ou konprann, se jis m te bezwen fè w wè ansanm avè l. E n ap pale pita. Bon. Pa gen pwoblèm. Seryezman, se li menm ou te montre m nan telefòn nan menm? Alèz monchè, sa k gen ankò? Èske m wè moun m sot wè kounye a avèk moun ou te montre m nan telefòn nan menm? E de moun ki nètman diferan nan gwosè menm. Yo, bro, m pa ba w manti sa yon ansyen foto lè fi an te gwo wi menn. Ap tchwe m wi menn. Depi w ansanm avè l la, li tou vin piti menn. Men bon. Bon, ou pa pote bonè menm non. Kòman sa? A vle di mwen k souse fanm nan menn? M pa konnen. Epi an pasan m pap ba w manti, se fanm ki renmen kraze anpil wi, m pa pè di sa. Ebyen genlè e sa menm. Olye e ou k piti e li k piti. M rale tout sa k anndan l wi. Ebyen yo, ann vire non menn. N ap fè konsa. N ap fè la monchè. La n ap fè monchè. Men ok, ann fè la. Yo, ou ay manzè w menm. Mwen pa vini. Ou te bay manzè kòl la menm. Ou wè sa m ap di w la, men apèl la m ap fè w. M nan okipe, m ap pale a nèg, sa m di w la wi men. Sa m di w la wi. Ou fè sakrifis pou manzè men. Epi chak lè m eseye rele l se sa l toujou ban m. M pa ka di se avèk konbyen l ap pale. Sof ke m pa t ap janm fin pale ak moun sa. Yo. Konprann ou nan ki nivo renmen fanm nan rete. Li la nan betiz wap pase m di wap pale la menm. Pa betiz non. Paske anvan m pa. M wè son egare w ye Dji. Depi sou menm bagay te fè w lòt espri. Yo, m kraze. Depi lè manzè te fè w bagay nan men l. Ou te sipoze tou jere mal ou baz. Se pat fòt li baz, li te jis ap evite pou frè l lan. Yo. Paske e sou responsab frè l lan. Li pa ka fè nenpòt bagay. Pa manti non men. Bagay lan rèd Dji. Respè wi bro, chak fwa m rele w ou toujou prezan. Men patnè m. Bon chanèl fèmen, sa n ap fè? Bon m pa yon fanm non men. Depi w pale de fanm baz. Bon si m pa genyen Dji. M pa genyen. Bon depa voye m pa sou son zo non men. N al nan pisin. Fò m gen fanm men, fò m gen fanm avè m Jimmy. E mwen ki pa pral an fanm. Ah, sa se ou tou, pa bò poto. Ann al chanje m tande. Ann ale, m ap ba w yon rad pou mete. Ah, cho wi baz. M di w mèsi anpil lefè ke ou vini la e pou tèt a tèt la nou te pwojte a e m t ap byen bezwen konnen rezon ki fè ou te mande m sa. Monchè, mèsi tou wi, paske ou tann mwen e m oblije kite travay la m prese vin kote w. E li klè, m panse rezon ki fè m vin kote w la jodi a se m raple m dènyèman ou te jwenn mwen la ansanm avèk Jenny. Wi, m sonje sa. Ok. Bon, m panse asireman ou te poze Jenny kesyon. Wi, ou konnen se sè m li ye, monchè, gen bagay m pa t ap pa fè. Ebyen, rezon k fè m vini kote w la, rezon m konnen ou vrèman te renmen ti sè w la, m apresye l anpil. M oblije pran le swen m vin kote w paske li di m ke l pa ka fè anyen san ou. Men lè w di tolere, m santi ke. M apresye l anpil. M santi s on moun ke m ka gen yon fiti avè l. Paske li pa fasil pou jwenn jèn sa yo ki edike epi moun nan fèt nan fanmiy kretyen, ou konprann tout sa yo. Men konbyen fwa ou kotwaye Jenny pou ki ta santi ke li gen yon edikasyon ki. Bon, nou gen kèk tan la depi n ap pale, nou gen kèk tan depi n ap pale, ou konprann, nou gen kèk tan depi n ap pale. M vrèman apresye l. Men èske m ka poze w kèk kesyon? Pa gen pwoblèm. Kisa w fè nan lavi kotidyèn? Bon, m se yon antreprenè, m ap travay nan yon bwat, se sa. Yo, sa w ap fè? Ah bon, depi yè m ap rele w baz ou pa janm pran apèl la. W ap fè grimas. Sa pa ni tou? Oh, m ap rele w bak. Kòman w ye bebe? Vin anbrase m non. Oh, m anfòm wi. M pa janm wè w. Mezanmi, kòman w lage m konsa sè? M panse w pa isit wi. Ah, m la, poze. Bon, sa k ta fè nou kwaze la menm? M pa konnen ki bon. Gade kòman pitit la bèl, fon ti vire pou mwen. M pa konnen ki bon van k t ap vante. M kontan wè w wi. Ki bon mwen menm tou wi. Yo, aprè tout tan m pa wè w, sa w regle de nouvo? Anyen ki serye baby, ou konnen m t nan vakans, se sa k fè nou pa t janm. Ah bon, vakans sa pote byen soufri. Ou mache konsa? Ah, ou toujou ap fè djòlè. Ou konnen fò m ba ou cho. Kòman mennaj ou ye? Li byen wi. Ah bon, ou gen mennaj? Wi. Ou konnen w pa t gen mennaj? Se bon ti mennaj la baby. Pa bon mwen. Ou damou? Wi. Antouka, tan mye. Swete w siksè, kenbe la, pa lage. So, avan d ale pi lwen, ban m nimewo w la pou m ka priye w. Dakò baby. Ti pitit la rete l bèl osi. Li ou fè m sezi. An pasan, kijan mennaj ou ye? Mennaj mwen anfòm wi, anfòm. Mesi, m konnen w ap pran nèg pèdi. M pa menm pran moun nèg. Bon ti bagay, bon ti pwodui. W a montre m foto, montre m foto. Sa pa enpòtan, m ap voye l pou ou. Byen kontan wè w bebe. Mwen menm tou, mèsi. Poko, sa m wè la? Kisa k pase? Sa vle di, sa fè gon gason kanpe la wi. Gason? Kòman gason? Yo kontwole langaj ou wi frè. Kòman w ap pale konsa? Men non. Ah misye ap banm sans. Ou rekonèt li? Mennaj mwen wi. Ah bon, mennaj ou an? Wi. M rate yon epizòd. Ok. E ki bò w la? Sa vle di, ou te nan madivin tou? Madivin. Sa vle gon mal bourik tou kanpe la wi.